ki ak zam nan men yo. Fòk nou kapab bay plas a des jeunes cadres de ce pays. Fè yo konprann nesesite pou yo enplike yo, ba yo posiblite pou yo emèje, valorize yo, peye yo quand il le faut. Paske yo dwe viv. Se pa lè nèg la rive, eskize m pral ba w lapawòl James, lè nèg la rive, nèg la kapab gen konpetans pou travay, w ap soupeye li. Gon ekip nèg la ki desann, k al etidye, ki fin etidye an Frans, Ozetazini, o Kanada, ki desann k al nan inivèsite a, ou soupeye nèg la. Alòske de nèg k ap milite, de nèg k ap boule kawoutchou, w ap bay nèg la plis lajan ke nèg ki etidye, ki gen fòmasyon an. Lè sa a ou dekouraje nèg al lekòl, ou dekouraje moun ki konn li vin envesti yo nan peyi a, ou dekouraje moun ki gen kòb nan lòt peyi vin envesti nan peyi a, paske ou pa kwè nan yon pwojè, men ou kwè nan boule kawoutchou, ou kwè nan itilize jèn met zam nan men yo pou detwi peyi a. Fòk, m ap reprann ankò James pou m ba w lapawòl, fòk nou kreye yon kad pou sa. Fòk nou mete an plas yon estrikti ki kapab kanalize des compétences de ce pays qui sont éparpillées un peu partout à travers le monde pou yo kapab vin envesti, pou yo kapab vin kapab ede, itil a yon pwojè de sosyete. Se sa k pou fèt. Se pa vòlè, se pa gang pou n ap pèmèt ke k ap envesti pati politik. Lè pati politik jodi a yo gen enterè pou yo gen gwoup gang yo. Paske se gwoup gang sa yo k pral fè yo gen eleksyon. Men se byen konte mal kalkile, paske menm gwoup gang sa yo, yo peye, yo envesti ladan yo, se yo menm ki pral pran lèzam kont yo ankò. Se sa k ap pase la jounen jodi a la. E se swisidè, Dionouis Delva. Se swisidè, se sa le vrè mo. Se ou pa kapab, ou pa ka pran peyi. Men, m pa ka konprann, c'est une idiotie, c'est une imbécilité ke w ap viv nan 27 500 kilomèt kare, ou panse ke pa gen fwontyè ladan l, ou panse ke w ap ame moun Site Solèy, men menm ke w ame Site Solèy la, l p ap rive, li p ap ka rive Petyonvil. Men se yon enbesilite, se grav. E se Albert Camus qui le dit. On persiste toujours dans l'imbécilité. L'imbécile, l'imbécile, l'imbécile persiste toujours. Il persiste toujours. Paske ou pa ka konprann ke jodi a, ou pran de moun Lasalin, ki a quelques mètres de Palais National, ou pran de moun Delma 2, ou ame yo nan lide ke yo pral fè masak Kafou Fèy pou ou nan Lasalin nan mèt Dèmèl. Se pa, il est tellement beaucoup plus facile d'organiser le pays que de tuer le peuple, de dire, ah mesye, se la nou fèt, se la n ap viv. Omwen ou wè la responsabilité morale, la responsabilité patriotique d'aimer ce pays. Ou wè la compréhension de, ou wè pase la volonté de comprendre les sacrifices des pères fondateurs, des aïeux qui se sont sacrifiés pour nous. C'est tellement facile, c'est tellement intéressant de dire que mwen batay pou m respekte l'idéal de nos ancêtres. Vous seriez immortels, messieurs, si vous faisiez cela. Sa w di a enpòtan wi, James. Li t ap tèlman enteresan, John Wesley Delva, de dire que mwen menm m ap fè politik pou m rive avèk lide tout moun se moun nan. M ap, li tèlman enpòtan pou n di ke m rive avèk lide byennèt pou nou tout la. Paske ou peye plis kòb wi, mesye. Pou nou enpòte yon zam sot Ozetazini vin ann Ayiti pou n konstwi yon lise e Site Solèy ou Lasalin. Li pi bon. Mwen menm lè m ap antre isi sa inè, dezè di maten, twazè ke m antre, m santi m byen e m pa gen kenn èn kont pèsòn. Pourquoi on ne peut pas donner la vie, l'envie de vivre? C'est tout ce qu'il demande, messieurs. Ayez pitié pour ce peuple. C'est tout ce qu'ils demandent, ils veulent vivre. Ils veulent vivre. Les Haïtiens n'exigent pas beaucoup. Yo pa mande anpil, ils veulent vivre. Et les partis politiques, tu l'as dit tantôt, je reviens à ce sujet, John Wesley Delva, tu l'as dit. Il faut recruter de nouvelles gens, recruter de nouvelles gens, de nouveaux gens, de nouvelles personnes, de nouvelles têtes. Poukisa? Paske sa pèmèt ke ou gen de nouvelles idées, ou gen de nouvelles perspectives. Se sèl enbesil wi ki dakò ke yon pakèt moun chita autour de table, yo tout ap di menm bagay. Il faut privilégier la contradiction dans les débats. Envite de jèn ki etidye nan inivèsite leta, ki Etazini, ki etidye, ki Kanada, ki etidye, ki an Frans, ki etidye, ki swaf yon chanjman. Mwen, chak lè m rankontre yon jèn ayisyen, n'oubliez pas que John Wesley Delva, que nous faisons partie d'une structure étudiante. Quand nous rencontrons un jeune haïtien, malgre w ap diskite lakademik avè l, lentelektyèl avè l, li di w, Mon pays me manque, le soleil d'Haïti me manque, la chaleur d'Haïti me manque, la cuisine d'Haïti me manque, les rues de Delmas, de Pétionville, de Carrefour-Feuilles, de Gonaïves me manquent. Moun sa yo enpasyan e yo nan tout domèn. Se tèlman pi fasil, messieurs, vous tenez le pays. C'est tellement plus facile de dire, j'ouvre le pays. Mwen ouvri peyi a pou moun vin panse, pou moun vin travay. C'est tellement plus facile que de donner une arme à quelqu'un. Poukisa w fè l? Poukisa w fè l? Là, je suis dans la conscientisation, dans la moralisation. C'est pas le propre de la politique, ça. Men en tant qu'humain, mesye, mesye, ayez conscience. Ah, si w kontinye, si w kontinye w ap fè m kriye, James. Ayez conscience, mesye. C'est suffit en tout cas. C'est suffit pour la République, parce que le fils de Ti Jacques ne peut plus. C'est suffit pour la République, mesye, paske m pa ta swete ke se sè m nan demen ki mouri. C'est, comment elle s'appelle, la diva québécoise Ginette Reno qui disait que ça pleure aussi un homme. Mais oui, ça pleure aussi un homme. Jan w pale a frè m, ou touche m, ou touche m anndan m. E m panse ke moun k ap tande w la, ou touche yo anndan yo tou. Monchè, pou n kite kesyon bagay pati politik, paske ou rantre nan bagay imanite la, e nou ka wè dlo anvi koule nan zye m, mesye. E tout nèg ki konn nan riyèl Chavannes nan Radyo Karayib konn bagay sa, sa m pral di a la. Mesye, gen 2 nèg ki rele drapo peyi. James, ou ka konn 2 nèg m ap pale yo. Nèg yo toujou ansanm, men nèg Bèlè nèg yo ye. Nèg yo rele tèt yo drapo peyi. Se 2 jenn gason, aktivite yo se mande. Mesye, bagay la fè m mal wi mesye. Wè m ap pale bagay la mesye, bagay la fè dlo anvi koule nan zye m mesye. Sa fè m di w mèt la, nèg sa yo, yo mechan nan peyi a. E kòmsi m mande kote kè yo ye, kote konsyans yo ye nan peyi a mesye. Nèg yo rele drapo peyi, nèg yo nèg Bèlè. 2 jenn gason ki konn vin mande nan riyèl Chavannes. Mesye, nèg yo di w, m pa mande nou anpil mesye, paske depi nou gentan fin, nou fin fon Jàn, Jàn se yon dam k ap vann manje, k ap vann aleken nan riyèl Chavannes nan. Men ou pa ka pa konn Jàn. Nou pase nan Radyo Karayib. Mesye di, depi ou ba nèg yo 25 goud, nèg yo satisfè, nèg yo kontan mesye pou nèg yo ka al pran aleken. Nèg yo di, a, monchè, 25 goud sa pou n manje. Men si w te ka gen yon lòt 25 goud ban mwen pou m voye, pou m antre lakay mwen, pou m pot pou madanm mwen, pou m pitit mwen, li t ap fè m dibyen. Men kòman nèg yo fè jounen yo, mesye. Men kòman nèg yo viv chak jou, drapo peyi. Yo tou konnen, nèg yo toujou, swa yo gen drapo a nan men yo, oubyen nèg yo gen yon ti valiz nan do yo, 2 jenn gason, menm jan avè mwen. Epi, nèg yo ap mande nan la repiblik, mesye. E se sitiyasyon dè milye, dè milye de jèn nan peyi a, mesye. K ap konte sou 25 goud, sou 10 dola moun ap ba yo pou kapab okipe madanm pitit nan peyi a, alòske nèg gen lajan, y ap depanse, y ap gagote, y ap vòlè, y ap kraze peyi a. Men sa n ap denonse a. Men sa k manje m ki fè m mal la. Alò yon nèg tankou mesye ki gen 10 an k ap travay kòm jounalis nan peyi a, ki fè 2 inivèsite, menm 3 inivèsite nan peyi a. Se Kanada pou m te vin pou m t ap viv la aktyèlman la. E pa fout nan peyi m pou m te rete pou m t ap fonksyone. E pa fout lakay mwen pou m te ye pou m t ap sèvi peyi m. Men m oblije vin fout nan fredi a la Kanada. Kiyès ki fè sa? Kiyès ki fè sa? Men sa n ap denonse a. Epi gon moun ki, yon ekip moun vagabon pa konprann anyen nan anyen, y ap joure w, y ap pale w mal, y ap mete fo dosye sou ou. Se sa enbesil yo pa konprann. Ke lè w deplase, ou sot lakay ou vin la, fò w konprann ke se paske lakay ou pa bon fò w vin la. Gen anpil nèg la ki gon ti machin y ap woule, gen 2 grenn diri y ap manje nan frijidè lakay yo ke yo pa t ka jwenn, epi yo vin la, lè w pran pozisyon pou peyi w, w ap di ke w bezwen tounen lakay ou, epi nèg sa a, l ap di w se moun fou w ye. Il y a une question de dignité au-delà de manje chak jou, de grenn diri, il y a une question de dignité. Fòk Ayisyen gen dinite. E se pou sa mwen menm m ap goumen. Se pou sa m ap goumen, se pou dinite de l'Haïtien. E pa vin la ou jwenn 2 grenn diri, ou jwenn posiblite pou woule on ti machin, epi ou satisfè pou tout vi w. Non m pa satisfè. Wi m ap manje. Wi m ka posiblite pou m gen nenpòt machin ke m vle la Kanada. Men y a mon pays qui m'attend. E se sa pou anpil Ayisyen konnen. Menm si n pa ka desann Ayiti, men kreye yon pwojè ansanm, fè yon bagay ansanm pou retire peyi a dans cette merde ke peyi a twouve l la. Nou ka fini James a emisyon an. Nou ta pale de pati politik fò n fini. James, kisa n ka pwopoze ansanm la a? Mwen m panse John Wesley Delva gon nesesite. On nesesite pou moun ki konsyan ke sa pa kapab ankò. E m ap resevwa de mesaj an prive kote ke de moun ap di m ke dlo soti nan je yo pandan ke m ap pale a, pandan ke m ap atire atansyon yo sou ansanm de pwoblematik. E mwen menm tou mwen trè emotif paske si nou wè ke m nan bat bravo pou la jenès se paske m pran kouraj mwen a 2 men e kèlkeswa konsekans la je suis prête à l'assumer. Mwen panse gon nesesite pou gon koalisyon d'hommes de bien, de femmes de bien dans ce pays, d'hommes honnêtes dans ce pays paske se nou gen nesesite a, nou gen bezwen an. Mwen di li petèt parèt popilis, li petèt parèt klasik, men chak lè yon grenn moun ki soti nan peyi a, ki pa gon machin blende, ki pa gon ajan de sekirite devan lakay li, ki pa kab manje mouri, m di kilè ke se frè m nan k ap mouri tou, kilè se sè m nan k ap viv Pòtoprens ki ka mouri tou, sa touche m. E m ap viv Kanada petèt m epanye de sitiyasyon sa John Westhé Delva, John Morven Colem. Men mwen santi ke m gon responsabilite moral, m gon devwa pa rapò a pèp ayisyen. Ayiti m'a tout donné. Ayiti m'a tout donné, Kanada jwenn mwen jan m ye a la. M pa menm kwè ke Kanada ede m nan pèmèt mwen panse konsa. Haïti m'a tout donné. J'ai une responsabilité de redonner à cette terre ce qu'elle m'a donné. J'ai une responsabilité d'aimer, de chérir Haïti. Je t'aime Haïti, mais je déteste ses dirigeants. Je déteste ses dirigeants. M pa sektè, m pa gon moun ke m ap apiye. Mais je déteste ceux qui nous ont dirigés, ceux qui ont plongé ce pays dans la situation dont elle se trouve aujourd'hui. C'est pas possible que jodi a moun ap manje dans de bra, dans des poubelles Haïti. Je laisse Haïti, men lè m te la gen de moun k ap manje dans des boîtes à fatra, wè moun ap pase sou pil fatra. Monsieur les dirigeants du pays, kòman w santi w Jovenel Moïse lè w ap gad on timoun k ap tate fatra, k ap retire vè pou chèche on moso fè pou l al vann nan GS? Monsieur le dirigeant économique, comment tu te sens? Haïti mérite mieux que ça. Dessalines n'a pas été tué pour ça. James, dabitid m pa konn reponn moun anba live Facebook. Gen yon endividi, m pap site non l, men tout moun anba live la idantifye l. M pap fè pwomosyon pou ou. Ou pa merite l zanmi. John Wesley Delva, ou pa ka fè kou pou li. Nan syans politik. M ap etidye nan Université de Montréal, nan youn nan pi gwo inivèsite nan mond lan. E James est mon camarade. Je suis un excellent étudiant. Mwen etidye dwa nan fakilte de dwa Pòtoprens. M fè etnoloji, fakilte etnoloji zanmi. Kòrèk. M etidye nan Inivèsite de Pòtoprens administrasyon piblik. Kòrèk. Mwen gen 10 an m ap travay kòm jounalis an Ayiti. M travay youn nan pi gwo medya ki gen an Ayiti. John Wesley Delva vient de recevoir un prix à l'université de la Sorbonne. Al sou sit inivèsite Sorbonne. Enbesil, w ap wè John Wesley Delva. Je suis actuellement finaliste dans un concours en France. Ou pa ka fè kou pou mwen zanmi. Mwen gen de pòs doktè k ap fè kou pou mwen deja. Ou pa kapab zanmi. Ou se yon enbesil, ou se yon iletre. Ou pa ka fè kou pou John Wesley Delva tonton. Ou pa kapab! Ou pa kapab zanmi. Rejwenn nou pito a mouvman bat bravo pou la jenès pou nou konstwi pou nou panse Ayiti a olye ke pou antre nan ti nan ti konfli de chapèl, nan ti, nan ti, nan ti bagay, ti koulout, m pa la zanmi. Men se dènyè fwa m ap reponn ou tonton. M pa nan dimansyon fatra sa brother. John Wesley Delva pa ka desann nan nivo fatra sa. E m p ap janm nan nivo fatra sa nan vi m. Paske m rive twò wo nan vi m. Et j'ai oublié de parler de prix Antidote 2020 à Montréal. Pa janm pèmèt ou oze w di sa ankò. Lè John Wesley Delva pale yon kote, chita pou tande. Enbesil. Eskize m si m enève James. M konnen w pa yon eleman ki konfliktyèl, ou pa renmen. Men m oblije bay repons sa a. Paske gen de vagabon, lè y ap pale avè w, ou oblije reponn yo an vagabon. La sosyete eskize m, men fò m te bay ti presizyon sa yo. Ou menm sonje aktris Riché. Non! Men se ke gen de ti vagabon, ti nèg ki pa konn moun, ki pa respekte moun, on nèg pou la repiblik t ap venere aktyèlman, si se pa t vagabon k nan peyi a, m s on nèg pou la repiblik t ap venere, t ap pale de mwen, se paske se nèg ak zam bandi, enbesil n ap bay, n ap bay lapawòl nan peyi a, ki fè on nèg tankou m, pou w kapab jwenn mwen la anba on live Facebook pou w ap radote. Pa janm pèmèt ou ankò. Pa janm pèmèt ou fè sa ankò. Pa janm pale de John Wesley Delva ankò nan bouch ou tonton. Pale de enbesil parèy ou, de nèg ki bezwen view. Mwen m pa bezwen view mwen menm. M gen 10 an m ap travay kòm jounalis an Ayiti deja. M fè Telemax, m fè Tropic FM, m fè Caraïbes FM, m vin la m ekri 2 liv, m pran pri nan inivèsite Sorbonne. An Frans, pa betize avè m tonton, pèsonn pa konnen w nan peyi a. M se yon jèn ki fè respè m, nèg pa ka site non m nan anyen nan la repiblik, betize a parèy ou zanmi m. Pa betize a John Wesley Delva. Kòrèk. Pa janm fè sa ankò. E m panse ke ou p ap janm al fè sa ankò. M p ap site non m pou m pa ba w pwomosyon. Men lè w wè m yon kote zanmi, respekte m. Chapo. M se nèg ki vin la a, ki jwenn envitasyon o Sena du Canada. Pa betize avè m tonton. Al sou paj mwen, al sou Google, Google non m, epi w ap wè sa k ap pase. Pa janm fè sa ankò. Bat bravo pou tèt ou. Bat bravo pou la jeunesse. John Wesley Delva, écoutez, mwen, se, nous venons de le dire, John Wesley Delva, gen des énergumènes ki, se pyon sistèm nan yo ye. Mwen, m pa etone m ke m pral jwenn anpil kritik, m pral jwenn anpil moun ki pral rele m, ki pral di m, écoutez James, nanana, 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 y ap, ils sont des moralisateurs. Mais devant la misère du peuple, ils n'ont pas de morale. Devant la violence qu'on fait sur le peuple, ils n'ont pas de morale. Mwen m pa ka konprann kouman nèg vle moralize m pandan ke il y a le peuple de la Saline qui meurt. Kòman w vle moralize m pandan qu'il y a le peuple de Cité Soleil qui est en train de trimer? Kòman w vle di m écoutez James, nanana, se nou tande sa, mais il faut parler cette parole jusqu'à ce que li rive kote ke moun pa t espere. Donk John Wesley Delva, nou p ap kite ke de moun ki gen yon misyon byen detèmine e de fason enkonsyant John Wesley Delva vin retire nou sou wout sa. Nou menm, menm si n gon moun k ap gade nou, menm si nou pa gen kenn moun k ap gade nou ditou, nou rete de sitwayen ayisyen konsekan ki k ap manje yon mayi blan e ki manje l avèk fyète, olye ke nou manje kravya e apre sa nèg pral di, ekoute, Moi, tu sais, John Wesley Delva, tu sais, John Morvan Collem, je viens de la paysannerie. Et c'est la fierté, la paysannerie. Quand on vient de la paysannerie, yo fò w gon fyète lakay ou. Parce que mes parents m'ont dit, écoutez, James, se sèl sa nou ka transfere w, cette fierté. Ta personnalité n'a pas de prix. Et chers amis, vous qui m'écoutez, ne me contactez pas. Je ne suis pas corruptible. Je ne suis pas corruptible. Merci, merci bien, Jocelyn. Vous avez suivi Retrouvailles sur Bat Bravo pour la jeunesse. Merci à vous qui avez suivi cette émission. Le rendez-vous, c'est pour dimanche prochain. Un rendez-vous à ne pas rater, un rendez-vous de socialisation politique, un rendez-vous d'éducation politique avec John Wesley Delva, James Osley, Maître Lavelle Joseph. Le rendez-vous, c'est dimanche prochain, 5h, 5h, 7h, sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale, la radio des J. Bye bye tout le monde et passez une excellente semaine en compagnie de la radio mondiale, la radio planétaire Bat Bravo pour la jeunesse. Et je salue tous les amis de la radio LIH qui nous suivent et qui nous ont suivis. Bonsoir Enzo Olivier, mon ami, mon frère. Bonsoir David Leroy. Et bonsoir, bonsoir à ma très chère femme Marie Offné-René qui a suivi cette émission. Bonsoir tout le monde et à la semaine prochaine.